Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ou pral gade videyo sa, nou se Ado Haiti News ki antre lakay ou, nou espere tout moun anfòm, k ap enfòme w 24 sou 24, 7 sou 7. Si w poko abòne avèk chanèl la, pran 5 segonn sèlman, tape Ado Haiti News, gade adwat w ap wè subscribe pou abòne, apiye sou li. Retire klòch lan sou pèsonalize, mete l sou tout, e pa bliye ba nou on like. Mèsi. Ou te pami prizonye k t ap sove yo? Dispansè m vini wi. Pa pou di e nan selil m te ye non. Dispansè wi. Papye dispansè a men sou mwen la. Nou ka vin gade bò kot mwen fè chèf yo ban aksè. N ap wè papye a sou mwen la. Depi kilè w nan prizon? M nan prizon depi avril 2005. Konbyen tan ou gen nan prizon? Avril k ap vin ap fè m 16 an. Mèt moun mouri. Ou vle di 2 jèn gason sa yo ki la tou se prizonye yo ye tou? Kote yo? Yo anba. M pa konnen non. Gen 2 jèn gason atè avèk yon moto. Ou te avèk nèg sa yo non? Mon frè, e nan dispansè a m vini. Pandan m vin nan dispansè a, se nou plizyè ki nan dispansè a, m wè tout moun ap kouri. Ou menm ou kouri tou? M kouri tou. Men ou pa prizonye, prizonye w ye? Wi, yon prizonye m ye. Depi kilè w anndan prizon? M vin la 2015, 15 novanm 2015. Aktyèlman la m pral nan 6 an. E kisa ki pase anndan prizon menm? Ba nou detay si w gen. Se nan dispansè a m ye. M te nan selil mwen. Pandan m nan selil la, m gen yon papye dispansè a ban mwen pou m vin dispanse. M bay chèf zòn nan l. Chèf zòn nan mennen m dispansè. Pandan m anndan dispansè a, m wè tout nèg ap kouri. E kisa w genyen menm ou t al anndan? Donk, sa vle di ou pa konnen egzakteman kisa ki pase anndan prizon? Non, kisa k pase. Jiska mentnan, m pran 2 bal. Poukisa w te anndan prizon menm? Poukisa w te anndan prizon? Dosye pa m. Ok. Alò, gen moun ki di ke se anndan abò yon anbilans ke w te ye. Oh, ok. Abò yon anbilans? Wi. Se yon machin yo te mete m ladan l, finalman m pa konn ki machin. E kote yo pote m, m pa ka kanpe. E poukisa w t al anndan dispansè a? Men papye dispansè a, se yon anemi m genyen wi. Se yon pwoblèm anemi m genyen. Èske w eseye idantifye kiyès ki tire sou ou? Tire sou mwen? Non, m pa konn kiyès ki ban m bal non. Men ou pa prizonye? Wi, se yon prizonye m ye. E poukisa w te nan prizon? Pou mèt. Mèt, ou te tiye moun? Wi. Konbyen moun ou te tiye? On sèl. E pa pou di, kòm depi w nan prizon gen de moun ki pa konnen. Se pa pou di e mwen m touye moun. Kòm isi pa gen aparèy jistis nou an malad. Se pandan m lakay, yo di gon moun ki mouri, yo di e mwen ki touye l. Yo vin arete m. Èske ou te fè pati de yon gwoup gang nan kapital la? Gwoup gang? Nan kapital la. Pou m, pou laverite, m byen rete kwè pi gwo tan m fè isi, se 9 mwa. Men se moun Jeremi m ye. Jeremi w ye. Ki kote w soti nan Jeremi an? M soti Bòd. Bòd. Kòman w rele? Johnny Poly. Johnny Poly. Ok. Delege Briyè Nazè bò lakay mwen l rete. E kote w pran bal la la? Nan do? Nan do avèk bò tèt. Silvouplè, m ta mande pou n ta fè yon entèvansyon mwen. Pou wè si m te ka ale lopital. Ok. Ay m pa bon. Men papye dispansè a te remèt mwen an, men l bò kòt mwen. Ok, dispansè a te remèt ou papye, a savwa ke ou fè anemi. Wi, m anemi. Ou anemi? M son moun ki anemi deja. Ok. Ok, mèsi. Mon frè, silvouplè, ede m non silvouplè. Raple nou non ankò, raple nou non. John Hippolyte. John Hippolyte. Raple m, rele m anbilans pou mwen non mesye. Gade m nan prizon depi 10 avril 2005. Tale, tale, tale. Kolòn, ban m di w. Ou di, repete ankò. Ban m ba w bagay la byen, chèf. Anèl, prizon an, nèg yo bare prizon an. Nèg k al fè 1 an l mouri. W ap wè misye kouche devan grèf la. Ou tande sa m di w la? Men ki moun k al ouvè Anèl? Se rat. Rat, patnè k al fè 1 an. M bliye non misye. W ap wè misye kouche non prizonye. Li kouche atè a. Ki zam ki nan men Anèl? E M4 la. E rat k al pran M4 la ba li a tout chajè yo. A tout bal ki gen. Yon sèl chajè k nan men l, men bal yo nan pòch li. 12 la nan men lari. Lari a ti vòlè Kwadèboukè. Lari rive menm kote Anèl. Mwen, m kanpe, m kanpe. Menm kote nèg yo vini mete tout plas m di nèg yo m pa konn anyen non. On vye malere m ye, m pa konn anyen nan bagay sa yo menm. Tout nèg ap kouri mwen m kouri. Men prizonye anndan wi. Wi prizonye anndan m ye. Afrik m ye. Afrik m te kounye a yo mete m Amerik. M pa konn anyen nan sa. Non, e moto a e pou chofè moto. Chofè moto a e presyon nèg yo ba li nèg yo pran moto a. Depi ke w pa gen pyès, ou p ap kapab antre anndan lekòl la paske depi ke w pa gen pyès, otomatikman yo konsidere w kòm yon detni. Ou kapab tande se kout bal k ap chante. Dakò? Se kout bal k ap chante. Sitiyasyon an trè trajik la, kote ke pifò detni yo se anndan lekòl la yo ke yo antre, men lapolis pa ka antre dirèkteman anndan lekòl la pou jere timoun yo. Dakò? Li pa ka kouri antre anndan lekòl la pou jere timoun yo. Donk, epi tanzantan, y ap sòti avèk yon grenn. Genyen ki sòti anndan lekòl la. Gen detni ki sòti anndan lekòl la, gen detni ki sòti anndan fon nan mache anba. Genyen tou, nou kapab remake ke lapolis te pase avè yo nan yon bakòp. Nou remake bakòp sa k ap vini la, se bakòp ki sot pase talè a, ki te genyen plis ke 10 detni ladan l. Alo. Salomon. Yo, Claudine. Depi moun antre anndan lekòl la, depi moun ap soti anndan lekòl la, yo mande pyès. Depi yo pa gen pyès, yo konsidere yo tankou yon detni. Gade se.